foli madan marye n genyen, nou toujou gen, kòmsi tout moun ki fèt dwe marye. Tout moun ki fèt dwe marye, pa vre? Lè tout moun fin marye a, kiyès k ap la pou kraze maryaj yo? Mezanmi woo! Sa bagay sa di menm? Lè nou tout fin marye a, èske p ap gen moun deyò pou kraze maryaj yo menm? P ap gen? Ah! Yo tout vle marye yon sèl kò, kòmsi p ap gen moun la menm ki pou vin ba pwoblèm. Nou tout vle marye. Pa sipoze gen moun deyò pou ap kraze maryaj la. Ah ah! Fòk gen moun deyò, fò nou pa tout kouri mare depi n tande maryaj nou pote dlo. Fòk gon moun deyò k pou antre nan maryaj la foup! Epi l kraze sa. Si pa gen moun k ap antre ladan l, nou p ap panse nou fin rive kote rive a, nou fin nou madan marye. E sa k se yon fanm deyò k fè madan marye yo rele sou kò yo. Fanm deyò, fò w la. Se fanm deyò k ap fè madan marye yo rele sou kò yo. Madan marye yo mache jan nenpòt jan, yo klopi klopi nan kay la, yo lage kò yo. Fòk gon limena deyò a k ap souke kò, k ap di madan marye, aranje w, aranje w, madan marye, aranje w. Nou tout vle marye! Eh! Rete! M ta renmen bon mwen, m ta renmen bon mwen. Moun ki pran videyo m fè TikTok m bloke w. M bloke kont Facebook ou a, kont TikTok ou a. Men sa m ap fè pou ou a. Depi w tande w tounen nan nèg sa ankò, granmoun kò yo pa ka ret pou kò w, fò w lanmou, fò w nan distrè. Men, w al nan bagay sa ankò. Tande? Al nan plas ou. Fò ti leve men w anlè. Fò ti leve men w anlè.